Glee, this is your boy DJ Speedy vini an new video. M toujou ap di video. Welcome to Matin Podcast. Nou konn bagay la deja. Nou konnen se DJ Speedy. Nou toujou ap vini ak bonm pou nou sou Matin Podcast. Menm jan m ap toujou di nou guys, al follow nou sou TikTok, ale subscribe nou sou YouTube, Instagram, epi ou menm ki konn fè mizik, n ap ede w tou, w ap voye mizik ou nan Matin Podcast, n ap pase l pou ou, menm jan nou fè a plizyè lòt atis. An nou tande mizik sa. An nou tande mizik sa. Yo, Izolan, m konnen w te fè l deja, ou refè l ankò. Yo, rap la yon lòt level la, eh. Dife nan HMI la, eh. Eske ou fò pase m? Eske ou rèd pase m? Eske ou street pase m? Eske ou hit pase m? Dife nan HMI la. Eske ou fake pase m? Tout sa yo eseye, m pa wè anyen Si manti, demanti. Si manti, demanti m. Eske pa dife nan HMI la? Tande, tande verse yo non men. Tande jan Izolan antre, li pase pran tout moun. Pase m? Eske ou fò pase m? Eske ou hit pase m? Eske ou fò pase m? Eske ou clean pase m? Eske ou street pase m? Tout sa yo eseye, m pa wè anyen ki kapab depase m. M pa wè anyen nèg yo fè la ki kapab depase m. Yo la lontan, yo still rookie, y ap viv depase m. Yo kopye stil mwen, pran slogan m, yo fin deklase m. Sèl fanm yo pi renmen ak stil la k ap ban m vye kraze m. M ap fè hip hop. Tande sa, tande sa, tande sa. Se pa sa non, m renmen nan mizik la sèlman, mwen, mwen. Yo la lontan, yo still rookie, y ap viv depase m. Yo kopye stil mwen, pran slogan m, yo fin deklase m. Sèl fanm yo pi renmen ak stil la k ap ban m vye kraze m. M ap fè hip hop depi lè beat te sou kasèt. Jou kase kounya nan BBC rap kreyòl bay 4-7. Tout moun ap di ke Izolan gen yon mindset. Men li mò, yo bliye si papa makout 57. Yeah, m p ap pale de yo paske se mwen k bati wayòm. Al nan mitan yo, w ap wè mwen toujou platinum. Teste mwen ak yo, Izolan chanje tout bagay nèt, man. Ou mèt mande yo, yo pè kwaze m sou podium. Yeah, depi lontan m Menm volume rap la, depi lontan. Anlè kou anba, m fè mèf goumen pou yo bo m. M ap ri nèg yo k ap fè konbinezon pou blo m. Fuck tout trèt, m pa gen djèt, m ret anlè a tankou dwòn. Tande, lè goat konn vole, Izolan. Baby, se God. Tout sa yo eseye, m pa wè anyen ki kapab depase m. Eske ou rèd pase m? Eske ou fò pase m? Eske ou hit pase m? Eske ou street pase m? Eske ou clean pase m? Eske ou big pase m? Tout sa yo eseye, m pa wè anyen ki kapab depase m. Mwen gen m nan ap bay moun kou pandan m kanpe an frijidè. Tande sa misye di. Tande. Talè, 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 talè. Ki game la bay moun fou pandan li menm li kanpe an frijidè. Talè, talè, Izolan. Ak kiyès w ap pale la? Èske sa m di a e sa? Talè. Ou menm ki ap tande. Men videyo li ye, ou menm k ap al gade l. Subscribe, share li avèk zanmi w, pa bliye. Bagay sa yo pa mande lajan pou fè yo. Ok, ann nou gade. Wè anyen ki kapab depase m. Mwen gen m nan ap bay moun fou pandan m kanpe an frijidè. Yo desann tankou kilòt, nèg yo pèdi chèlbè. Kote n soti tout nèg pilòt, blofè pa kalitè. Se sa k fè n pa kenbe bebe k ap vin rap pou jèbè. Ki foli m gen la? Foli gòt. Yo pa eklere, yo pa. Malwa Smoker. Pa bliye Malwa Smoker, nou menm pa janm bliye sa, ou menm k ap fè kominyon, nenpòt sa w ap fè a, men mwen antèman, si w vle gen wouka, w ap gen, w ap gen, pa bliye tou se Dread Lux, l ap clean, menm mò a l penyen tou, depi mò a te dread l ap penyen l tou, no, no joke nan sa, but m di nou sa, Dread Lux. Nan rap game nan, yo konsome m kòm bon savè. Chak fwa li gen pwoblèm, yo vin chache m kòm yon sovè. Sou entènèt, otoban views milyon. Nan lari a, Spy Oyo, Spy Oyo, l ap grandi cheve. Nou konn bagay la deja. Maten Podcast, voye mizik ou nan Maten Podcast. Èske w rèd pase m? Hey, non. Talè, tande sa, tande sa Izolan di la. Entènèt, otoban views milyon. Nan lari a, mizik pi frèt epi lan ranyon. Moun pale de nou, se pa pou bon, se pou opinyon. W ap di m kisa nou te konn fè pou ta rele n chanpyon. Mizik sa pa pou fanm yo dwèt, s on mizik pou souke tèt. Tande rap kreyòl nèt, s on lafa m ap leve l nèt. Tout sa k t ap di game nan frèt, gad kòman m ap chofe l nèt. E si m ta. Ou chofe l. Yeah. Izolan chofe l. Al gade mizik. Al tande mizik la sou YouTube. Menm jan, vini nan Maten Podcast, pa bliye subscribe. Yo, èske nou wè gen yon bagay ki ka depase Izolan apre track sa l fèk lage a, man? Si m te nou, m ta antre nan studio m bay repons wi. Èske nou gen hit pase m? Paske Izolan te fè sa deja, li fè sa 2010, si m pa manti, yon album piti. Album nan kraze Ayiti, yon lòt tranbleman de tè ki te pase Ayiti ankò, papa. Izolan ap tann repons li, nèg k ap antre nan studio yo, rapè yo. Pa bliye al subscribe, n ap vin a more video, n ap vin a video konsa, n ap vin a video k ap gen imaj, tout bagay sa yo. Èske w gen hit pase m? Rete la, n ap retounen ankò.